Yeah. Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, man. Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, man. Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, man. Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, man. Feel like I'm destined. I don't need no Smith and Wesson now. But who you testing? Fuck a scantron, here's your lesson now. Knife and intestine, taking shots at all your brethren now. Feel like I'm damaged, you fucking playing. Come phone, make me feel right. Girl, you know you come make me feel right. Come phone, make me feel right. Girl, you know you come make me feel right. Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, man. Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, man. Ap pase byen men. Poze. Depi nan konfinman papa, w ap byen pase a boul madanm ou papa. Yo konn ba yo, konn ba yo konsa wi. Si fanm nan ap okipe, oblije ba l tan li kanmenm. Ah, m dakò ansanm avè w men. Bon, jan w wè m ye a la, e madanm mwen m voye livre, ou konprann, jere tout bil mwen, tout bagay nèt. Ah, ba l konsèy papa pou l pa douko papa, paske gon mizik ki pral soti la papa, depi se fanm k ap douko papa, y ap tape yo wi frè. Bon, m te gentan di madanm mwen depi l douko m ap gen pwoblèm avè l, li pa gen dwa douko non. Ou tande ti cheri, kenbe koulè w konsa tande, pa douko tande, paske pral kòmanse tape depi se fanm k ap douko. Se pa yon mizik sa di men. Tape yo, tape yo, tape yo, ou pral tande l gen pou soti wi. Sa vle di, ou menm ki fè mizik la oubyen yon mizik ou tande? On patnè m ki fè l. Mwen m pa konn ki lòt atis, sa vle di patnè w la fè l ou menm ou tou ou pral sòti, w ap sòti l pou li oubyen? M ap fè piblisite pou li. Kijan mizik la? Sou madanm mwen w vin chante la. Non monchè! Non monchè madanm ou oh madanm ou pa douko monchè. Tape yo, tape yo. Piblisite m ap fè pou zanmi m nan wi. Tape yo. Fanm k ap chanje koulè, ok. Bagay malè! Ok, antoulèka. Bagay malè piti! Ta swete a mizik sa, frè m, pou medam yo pa ba w kèk souflèt deyò. Yo piti sa wi, fè atansyon deyò a. Ah, m pa pè yo. M pa pè yo. M pa pè yo e m p ap janm pè yo. Men apre sa, sa k regle menm? Kot madanm ou? Chè, fanm kounya papa, yo tèlman chè. Fanm nan kite w pou gwo lide. Ah, m konnen depi l ba w manje piti ou p ap pran. Fanm nan kite w pou gwo lide. An jwèt non papa, m renmen ti grate m wi menn. M renmen ti grate m, depi w pa ban m grate. E sa w ap dòmi pou kont ou an? Yeah frè, ban m grate. Tout kote m fè l avè m la mwen. Sèl li menm m genyen paske m p ap pran. Fanm kounya tèlman chè. Pase m fè cheri a pou l. Fanm kounya chè anpil wi. Eh men papa, kite m konsa frè m ap reflechi. Pandan se tan apa m wap gade madanm nan. Sèl fwa si w vle di yon bagay. Non, m pa vle di anyen non. Vanse la cheri. M pa konprann misye yè, m pa konprann non non non. Ou wè fanm sa, m pap ba li pyès nèg vòlè. Fanm sa li jere tout moun vòlè. Kay peye m pa konn anyen, tenis m ap achte ou pa wè. Zo bagay m ap woule nèt vòlè. M pap ba w manti. Ou wè telefòn sa? Li nan men m la, mwen k rete nan e mwen k kenbe l toujou paske madanm mwen pral chanje l pou mwen la. Ou konprann madanm mwen pral achte yon iPhone 11 pou mwen la. Epi se nèg ki jalou. Epi se nèg ki jalou. Nan pran nèg macho konsa. Nan pran nèg macho. Sou Facebook ou ye? E vann m pap vann nou wi, m pa vle kraze fwa yo. Sak pase? Ou gon bagay, ou vle di m yon bagay? M pa vle kraze fwa yo. Bondye fè telefòn mwen nan men madanm mwen, telefòn mwen pa gen kòd, kòd ki sou li an madanm mwen konnen, nou pa gen anyen ou ka di. Ok. Kijan li pa vle kraze fwa yo mon cheri? Ann kite sa cheri, pa anyen ti seri. Non, kòman? Ey, gade non. Kijan li pa vle kraze fwa yo? Gade non. Ou ka eksplike m cheri? Non, e pa anyen ti seri, e pa anyen ti seri cheri. Kijan se pa anyen ti seri? Tande, tande, tande. Se nan Colmado devan an nou t ale. Tande byen, nan Colmado devan an nou t ale, te gon patnè ki t ap achte yon byè pou nou. Epi kounye a la m te di l ban m kòb lan, e sa l ap di w la? Non, m pa ka konprann pawòl la. Non. Eksplike m kòman. Se pa sa. Sans ou di sa. Non, kite l pale, cheri. Kòman fè ou pa reponn mwen? E pa lè w te chita? Misye leve w. Sa vle di l ap fè jalouzi pou ou. Non, men li, wi. Pa kwè non. Pa kwè, pa kwè, pa fè sa. Sa w gentan gen la? Si m t ap twonpe w, ou pa t ap fè sa. Si m t ap twonpe m, kisa l sot di la? Kisa l sot di la? Tande? Trè lè m rive lakay, m pral eksplike m pawòl sa mesye a di. Tande? Lè m rive lakay, m pral. Sa frèt la, kounye a e nèg ki gen madanm kounye a la k ap byen pase la. Mwen menm anba yon dra m pral rantre la, ou menm poul madanm ou bò kote w pral chofe w wawa. Ou met pye sou kite kò la. Men papa. E visye m pa visye, m pa visye, lè madanm mwen fè manje m pa kontwole. Depi lè m fèt manman m tou chatre m frè m. Oh, sa va Makindi? Oh, a monchè! A ki la papa? Depi nèg gen madanm papa. Oh, kòman sa? Nèg pa wè nèg frè. Ay. Gen kèk ti fanm ki jwenn la k ap ba l kèk ti seri nan pòch ki fè li pa wè fanm. Oh, sa fè mal. Wè kòman l fre. E madanm mwen, e tou sa m gen. Mizik la. W ap renwè ankò. Toujou gon mizik w ap voye, mwen m pa ka konn ki mizik sa. Kote lavi mò. Frè m nan cheri. Genyen pou l. Sou gon bagay ou vle di nèg la, di nèg la yon bagay ou fini men ou pa gen, e kan madanm nèg la vin la w ap voye chante krèm nan pi fò, solèy la pi fò. Ki bagay sa misye ap di konsa? Solèy la pi fò. Frè m nan cheri, genyen pou l fini. Jan ou rele m min, ou gon bagay pou di m min, kisa w di m min? Solèy la pi fò. Sa rele konsa menm? Frè m nan cheri, cheri, genyen pou l fini. Bon, Makindi! Avan yè m wè w pase yon fanm la tou nwè. Li nwè pase chabon. Men kounyè la, men fanm nan pi grimo. Èske w te rele m pou di m men? Li pi grimèl pase Michael Jackson. Eh, mesye. Wi monchè. Oh! M pa mande mal pou ou. Blan, sa w gen la? Ou gen pou nwè ankò. Blan, sa w gen la? M pa di w sa. M te di w sa. Ou poko janm pran. Ou gen pou pran yon jou. Pa kite chante sa. W ap nwè ankò. W ap nwè ankò. Zagribay. W ap fout renwè ankò. Antoulèka blan mwen m pa rete non mwen m blan papa. Men se frekan wi men. Ah w ap pran yon lòt ankò ou mèt chita la. Chita la ret tann li w ap pran yon lòt ankò ann ale cheri. Mwen antoulèka m pa rete non. Paske w manke mete m nan diskisyon a madanm mwen la m pa rete menm ann ale cheri. Bon cheri apa w pa di mwen ale. Apa w pa di mwen ale cheri. Manke mete m nan diskisyon a madanm mwen la ann ale cheri. Ann ale pa pa. Ale konsa. Ok. Bon kote w ye. Ok. Talè lòt semèn nan m ap wè w grimèl tou. Bann zagribay. Wè kalòt sa w sot wè a, sa poko anyen. Pou wè plis toujou, abòne, pataje e like li. Si w bliye non m, rele m Maestro Dave.